Hello hello guys, kijan nou ye? Nou kontan anonse ou pwomosyon nou genyen chak jou pou itilizatè Express Recharge yo nan Repiblik Dominikèn. Pa bliye pou nou fè yon rezime de tout pwomosyon nou gen pou ane a. Pou menm Repiblik Dominikèn nou te gentan gen yon pwomosyon ki kòmanse premye janvye 2025 k ap fini 31 desanm 2025, kote ke 2 ajan ki vann plis nan nenpòt pwodui ke nou gen nan platfòm nan, chak ajan sa yo ap ganye 12 mil pesos. E lòt pwomosyon nou genyen pou tout itilizatè nou nan nenpòt lòt peyi, ke l te Chili, Brezil, Meksik, USA, e latriye, n ap pran 3 ajan sòti premye janvye 2025 pou rive 31 desanm 2025, 3 ajan sa yo, chak ap genyen 200 dola. Men aktyèlman la, nou gen yon pwomosyon chak jou pou tout itilizatè nou yo nan Repiblik Dominikèn. Chak jou pwomosyon sa a. Chak jou, sistèm nan l ap pran 2 ajan, yon ajan ki vann plis minit telefòn lokal Repiblik Dominikèn, pa egzanp, Claro, Altice, Viva, ajan sa a ap genyen 500 pèso. Si yon ajan li voye plis minit ann Ayiti nan Digicel, Natcom, ajan sa a l ap ganye 500 pèso. Pwomosyon sa a fèt chak jou. Kidonk, pou ou menm ou wè, si ou genyen, si ou se yon ajan ki genyen ou ki sòti ganyan nan pwomosyon sa a nou genyen an, premyèman, ou bezwen konnen ID ou, paske chak ajan ki kreye nan platfòm nan gen yon ID, gen yon nimewo ki idantifye l. Sou menm aplikasyon, ou kapab idantifye ID pa w la. Pa egzanp, pou konn ID pa w la, ou prale nan opsyon sa a ki rele Kont mwen. Lè w klike sou Kont mwen, w ap wè yon nimewo de 5 chif, pa egzanp. Kidonk la, li se ID ou. Kounye a la, ou prale nan opsyon sa chak jou, depi w konnen w vann anpil, ou fè anpil mouvman, ou voye minit telefòn, kidonk, kèlkeswa l te minit lokal, li te minit pou Ayiti, kidonk, ou prale nan opsyon sa ki rele pwomosyon RD. Lè w klike sou li, w ap wè dat jodi a, dat ou antre a. Pa egzanp, jodi a se 23 m ap fè videyo sa, w ap wè li ba w klasman 3 ajan ki sou lis genyen jodi a. Sa vle di pwomosyon sa, li kòmanse depi nan jou a a minwi pou rive 11h59 PM. Pa egzanp, depi ou rantre la a, w ap gentan wè si w sou wout genyen nan jou a. Sòti jou a, pa egzanp, jodi a 23 desanm, a minwi, depi ou kòmanse vann nan lè sa, a minwi pou rive 11h59 nan sware, 11h59 PM, kidonk, la a, se la ou kòmanse wè klasman tout ajan k ap genyen yo. Pa egzanp, ou wè ID yo la, ID m sot montre w la, ou kapab verifye pou wè si ID w la la nan klasman yo. Pa egzanp, ou wè ID 21532, ID 22574 ki an dezyèm, ID 22971. Kidonk, w ap wè kantite vant li fè, li sou wout pou li genyen. Kidonk, tout ID sa yo sou wout pou yo genyen. Kidonk, ou wè ID 21532, li gentan vann pou 900 pèso. Men la, se Digicel, Natcom. Kidonk, klasman pou Claro, Viva, Altice, ou klike la, pa egzanp. Wè l, lè w chwazi l, w ap wè lis top ajan ki nan klasman pou genyen jodi a. Kidonk, si se yon lòt ID, yon lòt ajan ki vin vann plis, kidonk sistèm nan, l ap mete l la, l ap klase l la, l ap mete l nan klasman an. Men ID sa yo la, se yo menm ki sou wout pou genyen jodi a la. Kidonk, lè w ale nan dènye ganyan yo, kidonk w ap kapab wè ajan ki te genyen nan dènye 24 è yo. Kidonk la, w ap wè pou. Pou minit lokal Repiblik Dominikèn yo, ou wè ID ki te genyen an, se 22 959. Pou minit Natcom Digicel, kidonk w ap wè ID ki te genyen an, 22 288, e w wè kantite ke li vann nan. Kidonk, plis ou vann, plis ou genyen. Pa bliye chak ti tranzaksyon konte. Se ti tranzaksyon, ti tranzaksyon ke ou fè ki pral pèmèt sistèm nan evalye kont ou an, ou kapab ganye 500 peso sa a. Ok, pou m rezime pou ou, chak ajan ki vann plis minit lokal Repiblik Dominikèn, l ap genyen, pandan jounen an, l ap genyen 500 peso, sòti a minwi pou rive 11h59. Chak ajan ki voye plis minit ann Ayiti nan Digicel Natcom, li gen posiblite pou l genyen 500 peso. Pandan menm jounen an, sòti minwi pou rive 11h59 PM. Nou espere ou enjoy ti pwomosyon sa a, ou motive, ou vann plis pou kapab sòti ganyan. Pa bliye, depi ou nan Express Recharge, a nenpòt moman, ou kapab leve gwo lo. Pa bliye, n ap vini avèk plis pwomosyon pou ou, pou kapab ankouraje ou nan fanmi Express Recharge.